Men Wyclef! Salut tout fanatik mwen yo kòman nou ye? Jodi a m vin prezante nou gwo bout tonton atis sa ki se Wyclef Jean. Lè m di Wyclef Jean, m pale de yon ikon. Se yon nèg tout kote l pase li toujou prè pou leve drapo peyi an. Kiyès Wyclef Jean ye? Kote l sòti? Ki moun li ye? Kiyès ki manman l? Kiyès ki papa l? Li fèt Kwadèboukè, nan yon zòn ki apeprè 30 kilomèt a Pòtoprens. Wyclef Jean, ki gen manman l ki se Yolande Jean, papa l se te yon pastè. Lè m di papa l se te yon pastè, sa vle di rest in peace avèk papa Wyclef, ki se Gesner Jean. Gesner Jean te vin jwenn yon viza pou li te antre New York, kote ke pou l al regle bagay pastè, moute desann Ayiti New York. Alafen, pastè a oblije rete New York. Nan rete New York avèk madanm li, viza pastè a vin espire, sa vle di y ap viv avèk yon stati ilegal. Men nan ane sa yo, li pa t difisil tèlman pou yon moun te gen papye. Depi w fè yon timoun, ou kapab vin arive gen papye avèk timoun nan. Men, papa Wyclef avèk manman Wyclef te arive gen yon timoun, yon ti gason, ki te rele Cédec Jean. Se Cédec Jean ki pral koz Wyclef antre isi. Aprè papa Wyclef avèk manman Wyclef te vin gen yon stati legal, yo te aplike pou Wyclef, Wyclef te antre New York. Wyclef ale nan yon middle school pou al pran edikasyon, men nou konnen kòman sa te ye nan ane 1979, 1980, 80, bagay yo pa t vrèman fasil, te gen yon sistèm, lè w gen yon koulè, bagay yo te vrèman di pou Wyclef nan ane sa yo. Men, nou konnen nan zòn Bwouklin, nan New York, bagay yo pa t vrèman fasil, te gen anpil vyolans, gang toupatou, moun a zam. Manman Wyclef avèk papa Wyclef te deside kite Bwouklin, kite New York pou y al abite New Jersey, ki se nan zòn ki te East Orange nan New Jersey, pou moun ki konnen New Jersey trè byen. Nan East Orange, New Jersey ankò, se toujou yon menm geto, m pa konn, m pa konprann poukisa yo te fè desizyon sa. Men, se la papa Wyclef avèk manman Wyclef te deside kòmanse kreye yon ti legliz nan yon basement kote ke yo te abite. Legliz la kòmanse grandi, kòmanse gen moun, Wyclef kòmanse jwe gita. Yo te santi nan Wyclef te toujou gen yon anvi vin yon mizisyen, te toujou gen yon anvi pou mizik, te toujou gen yon pasyon pou mizik. Manman I remember the Booger basement is my uncle basement. Wyclef achte premye gita pou Wyclef a laj de 12, 13 an. Wyclef kòmanse jwe mizik. Lè Wyclef kòmanse vin ap fè konesans avèk gwo bout rap ansyen yo, nèg Biggie yo, yon seri de gwo bout rap, Wyclef lanse l nan karyè mizik. Wyclef te ale nan inivèsite pou mizik, men Wyclef pa t kontinye paske Wyclef te drop, lè yo di drop ou kite inivèsite a pou w al regle afè w pou l kapab kontinye avèk karyè mizik li. Wyclef vin rankontre avèk mesye sa, nou konnen se te yon gwo rapè ki se Price. Price se te yon zanmi fanmi an. Wyclef rankontre avèk li ankò pou yo kapab lanse yon pwojè. Premye gwoup Wyclef te kòmanse se te Translation Crew. Gwoup sa ki te gen Price, Lauryn Hill avèk Wyclef ladan l. Translation Crew te kòmanse jwe ti pwogram, jwe pou ti lajan, se de bagay. Yo te gen yon pwodiktè ki te kòmanse travay ansanm avèk yo. Translation Crew vin kraze, rezon ki fè l vin kraze pa akoz Wyclef avèk lòt moun yo te gen pwoblèm avèk manadjè gwoup lan. Se aprè lè Translation Crew fin kraze, Fugees vin kreye. Lè w di Fugees, ou di Wyclef. Wyclef se te pilye nan Fugees. Fugees sòti premye albòm li an 1991. Premye albòm Fugees la te gen pou tit The Blunted of Reality. Albòm sa te fè yon pakèt hit nan mond lan. Fugees te eklate, t ap fè yon pakèt gwo bri nan tout mond lan. Sa pa t rete pou lontan, Fugees te lage yon dezyèm albòm, se te an 1996, albòm sa te gen pou tit The Score. The Score se te yon gwo bout tonton albòm, yon bèl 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 albòm, te gen yon pakèt atis featuring sou albòm sa, kote Fugees te eklate. Men, depi w konnen bagay santimantal rantre nan koze a, Wyclef avèk Lauryn Hill te vin gen yon ti santiman, bagay yo te vin kòmanse melanje. Wyclef ki te gen pwòp madanm li, te gen relasyon l, epi yon jou Lauryn Hill rele Wyclef, li di Wyclef ke l ansent. Wyclef menm di, ey, pa gen bagay konsa, pitit pa pou li. Epi Wyclef te gen rezon, pitit la se te pou Ziggy Marley, yon pitit Bob Marley. Se sa ki koz Fugees te vin kraze, bagay yo, anpil bagay te vin eklate, Fugees pa t ka fonksyone ankò. Tout moun al regle afè pa yo, Wyclef li menm al lanse nan pwojè solo li. Wyclef sòti premye albòm solo l an 1997. Albòm sa a te gen pou tit The Carnival. Se te yon bèl mizik, se te sou albòm sa a mizik sa a te ye ki se te mizik Yele a. Si w gen zòrèy tande, si w gen. An 2000, Wyclef sòti yon dezyèm albòm ki pral kraze mond lan plat, e li menm ki te gen 911 nan sou li, kote Wyclef te featuring avèk Mary J. Blige. An 2002, Wyclef vin sòti yon twazyèm albòm ki se MVP. Wyclef sòti plizyè lòt albòm aprè e aprè. Wyclef, nou konnen, aprè albòm sa yo, Wyclef te vin fè yon gwo bout hit avèk mizik sa ke li te chante avèk Shakira. Kote ke li t al reprezante Ayiti yon pakèt kote nan mondyal e ki te fèt an Almay, bagay kote mizik sa te fè yon pakèt gwo hit tou. Wyclef pa t rete sèlman nan mizik, Wyclef te kreye yon òganizasyon, yon fondasyon ki te rele Yele Ayiti. Nan bagay sa, gon pakèt pawòl ki pale kote ke gon pakèt lajan ki disparèt, yo te menm ap mennen gwo envestigasyon sou Wyclef, kòman lajan sa yo fè disparèt, kot lajan sa yo pase. Chak fwa Wyclef fè yon pòs, gen anpil moun k ap di, kot lajan Yele Ayiti a? Bagay sa te mete Wyclef nan yon ti soulye kote ke pafwa li pa t menm kapab pale. Wyclef pa t rete sèlman nan mizik, li te vin lanse yon karyè politik. Wyclef vin poze kandida pou prezidan. Wyclef Jean poze kandidati l, se paske peyi Ayiti bezwen edikasyon, n ap kole sou sa. Kreyasyon djòb, n ap kole sou sa. Sante, n ap kole sou sa. Agrikilti, n ap kole sou sa. Senkyèm pwen m vle di, se yon pwen ki enpòtan, se. E, bagay yo vle chanje. Wyclef, nou konnen istwa a, Wyclef te vin pran kanè, yo met Wyclef deyò nan koze politik, Wyclef pa t ka, pa t rive prezidan. Men nou konnen sa, tout sa k te pase yo. So, nou pa bezwen pale de yo. Wyclef se yon nèg ki toujou pwojte lanmou ke l genyen pou Ayiti. Wyclef se yon moun ki toujou pwojte sa ke li anvi fè pou Ayiti, tout sa ke anbisyon ke li genyen pou Ayiti. Nou konnen li pa pafè, nou konnen lajan, yon pakèt bagay ka koz yon lòm fè yon pakèt bagay ke yo pa ta menm swete fè. Wyclef, nou konnen se yonn nan nèg ki, yonn nan mizisyen ayisyen, yon chantè ayisyen ki genyen plis kòb, paske lè w tcheke sou yon pakèt sit, e genyen ki ba w yon montan diferan, men Wyclef nan montan nan at least nan 10 milyon dola net worth ke li genyen kòm lajan ke li posede, lè w akimile sa ke li genyen kòm byen, kay li, machin li, yon seri bagay, li nan nivo sa. Wyclef te dwe IRS yon afè de 2 milyon dola, yon bagay tèt chaje tou. So, guys, se te tout sa m genyen sou Wyclef Jean. Si gen yon bagay ke m rate, nou kapab di l nan espas kòmantè a, epi mwen menm, next time, m a ajoute plis bagay lè m ap fè yon sòt de, lè m ap fè yon sòt de biyografi konsa sou yon atis. One love tout moun, tchebe rèd pa moli. Si w te renmen videyo a, pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye pataje. Tchebe rèd pa moli. I see you in the next video. One love.